yon gran salitasyon a tout moun ki ap swiv chanèl noelg.nl. Jodi a, nou pral pale de lwil, ki kantite lwil ou dwe konsome, kijan ou dwe konsome lwil nan manje w ap manje. Ok, la nou genyen, m ap tankou jan n ap gade, mwen ap mezire lwil nan kiyè. Poutèt kisa m ap mezire lwil nan kiyè, se paske se yon fason ki pi fasil ou moun ka mezire kantite lwil ou dwe manje pa jou a. Kantite lwil ou moun dwe manje pa jou, ou dwe konsome nan sa w ap manje pa jou, se 40 mililit lwil ou dwe konsome pa jou. 40 mililit sa, yo evalye l plizoumwen 3 ou 4 kiyè lwil. Tankou jan n ap gade la, sa se yon pwason, sòs pwason, e ki gen zonyon ladan l, men ki pa t fèt ak lwil. Kounye a la, men sèlman pwason gen yon ti lwil ladan l, men ki pa t fèt ak lwil. Kounye a la, ou konnen ou pral ajoute 3 ou 4 kiyè lwil. An nou pran egzanp, 4 mililit la, si e 3 ou 4 kiyè lwil li ye, men nou gade nan pwason sa. Si pwason ou pral manje ki fèt la, se pou 3 moun li. An nou pran egzanp, kantite pwason sa e pou 3 moun. Lè w mete, ou ka mete yon kiyè lwil ladan l. Talè nou pral di kote ou ka jwenn rès kantite w ap bezwen pa jou a. Si w mete yon kiyè lwil nan pwason an, chak moun ki pral manje a, y ap jwenn kantite lwil yo dwe manje a. E konsa tou, sa n ap gade dèyè a, se yon ble. Ble a tou li menm w ap pran, w ap mete yon kantite lwil ladan l, w ap bwase l. Menm jan lè w t ap bwase ble a, menm jan lè w t ap bwase pwason an, jan n ap gade ble a la, kantite lwil la, ou gen dwa mete yon kiyè oubyen 2 kiyè ladan l. Si w met 2 kiyè ladan l, sa gentan bay 3 kiyè. 3 moun pral manje kantite lwil sa a yo pran nan pwason sa yo ajoute a. Kòman w dwe rive manje lwil la? Lwil la, tankou jan nou konn di deja, lwil la se pa yon lwil ki dwe fri ni bouyi. Se lè ou manje a fin kwit. Pandan ke manje a fin kwit, li sou fou a, epi w ap pran, w ap mete kantite lwil la ladan l, ou pandan ke lè l fin kwit, ou pral fè sa. Se pa pandan manje a pral sou dife pou ka mete lwil la ladan l, paske lwil la, lè sa l pral pèdi nitriyan yo ladan l. La n ap gade frijidè sa, se pou m ka eksplike, lè w wè ou fin kwit manje a, si w pa manje l sur le champ, ou gen dwa mete mwens lwil, paske ou konnen ou p ap manje manje a sur le champ. Gen ou pral konsève nan frijidè. Lè w ap konsève l nan frijidè, ou dwe mete l nan yon bagay fèmen. Ze sa yo n ap gade a la, mwen filme yo, se yon fason pou m di nou, ze a, lè w wè ou bezwen itilize l, premyeman, ou pa dwe kite l nan katon ke w te achte li a. Ou retire l nan katon an, ou mete l nan frijidè a. Lè w mete l nan frijidè a, oubyen refrijeratè a, lè w mete l ladan l, kote w mete li a, ou dwe mete l yon kote ki si, yon kote ki fre. Konsa tou pou moun ki pa genyen refrijeratè, moun nan kapab pran ze sa, li mete l yon ti kote, mete l nan yon bòl oubyen nan nenpòt lòt bagay, si l pa genyen frijidè, epi moun sa, li konsève ze a yon ti kote ki nòmal. Sèlman m ap di sa, pou dosye ze a, yon moun, lè w achte ze, pa lave ze a epi pou w di w ap konsève l. Ou dwe lave ze a nan moman ke w pral itilize l. Si ze a gen yon seri de bagay ki gwo sou li, labou oubyen lòt bagay, ou ka pran yon nenpòt lòt ti choz, ou pran kiyè, ou grate l sèlman, kote ki gen labou a, oubyen lòt choz li ta gen sou li a. Men, pa lave ze a. Paske lè w lave ze a, yo di w, po ze a li vin pli fen, epi gen anpil lòt bagay ki ka travèse l. La kounye a nou tonbe nan grenn yo. Nou te wè chiya deja. An nou pran egzanp yon moun ki ta, kòm ou dwe manje 40 mililit lwil pa jou, si w ta mete yon kiyè lwil nan yon sòs ke w fè, ou mete yon kiyè nan yon lòt manje w fè, menm lè se plizyè moun ki manje manje a, pandan jounen an, ou dwe manje yon ti semans, yon ti grenn, e tankou jan n ap gade grenn jirasòl, yon fason pou jwenn lwil la lòt kote tou. Nan tout lòt bagay ki gen lwil saludab yo, ou ka manje yon ti kras ladan l. Si ou p ap manje tout manje a nan menm moman w ap konsève nan frijidè oubyen nan refrijeratè, lè sa kounye a ou konnen ou p ap mete tout lwil la nan manje a, nan kantite w retire pou al manje a, w ap mete lwil sa ladan l, ou manje, epi aprè w konsève l. Lè w pral bezwen l ankò, ou pran yon ti kras lwil, ou mete nan manje w pral manje a, pou w manje l. Mwen fè yon esperyans nan dosye lwil la. Lè m pa t ko nan dosye fakilte pou afè kou nitrisyon. m te gen yon lwil melanje. Lwil melanje a sa m fè, lè m vin aprann ke m pa dwe manje lwil la e bouyi oubyen kwit, m dwe manje l konsa jan l vini an. Mwen eseye pran yon ti lwil melanje a, m mele l nan manje, m manje l, li kite yon gou rak nan bouch mwen. Lè mwen pran lwil ki pa melanje a, mwen mete l nan manje, lè m fin kwit manje a, pandan manje a tou cho, m mete l nan manje a, m mele l nan manje a, m manje l, m jwenn manje a gen gou nòmal. San ke li pa kite gou rak la nan bouch mwen. Sa fè m santi lè manje a, lwil la, vrèman li gen, li melanje a, li bay pwoblèm. Tankou zaboka tou ki gen lwil ladan l, si ou manje, ou pral manje zaboka, ou konnen nan manje, lwil sa w ap mete nan manje ou ta pral manje a, ou mete mwens. Paske se 40 mililit ou dwe manje pa jou. Ou pa dwe manje twòp lwil, konsa ou pa dwe manje mwens lwil. Ebyen mezanmi, pa twò lontan m gen pou m vini avèk kou sou lwil zaboka. E lè m va, semèn k ap vini si Dye ve, m ap vini avèk dosye lwil zaboka a pou nou ka eseye wè kòman dosye lwil zaboka a ye. Malgre gen anpil ti detay pou m fè sou li. Men se yon gran, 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 gran bagay ki esansyèl. Ou konnen kantite ou dwe manje, lwil ou dwe manje, e konsa tou, ou pa dwe manje lwil la, konsome lwil la nan manje w yo, e ni fri, ni bouyi. Ok, se te yon gran plezi pou m te ansanm avè nou jodi a.